Madam, Mesye, Radyo Alliance Inter, yon gwo bonswa pou nou tout. Se avèk anpil plezi nou retwouve nou anbasad ayisyèn. Non pa n se Frè Sadrac Dormilis. Nou ansanm avèk Mesye Williams Pierre, ki te deja anbasad la, alò ki pral di nou enpe de prezans li ki anbasad la. Mesye Williams, bonswa, kòman ou ye? Bon, bonswa, gras Bondye mwen byen, pa gen pi mal, n ap swiv kontinwite a, kòman sa ye, kòman sitiyasyon ayisyen yo ye, nou wè vrèman ki trè vilnerab devan anbasad la, k ap vann de yon manyè ki pa regilye, nou menm nou te deja reyini avèk otorite konsène yo pou gen yon mezi ki pran, paske li pote plent nan rezo sosyo nan pati lòt anbasad yo, ni pa otorite chilyen yo, nou te reyini avèk ekip yo pou nou mande yo ki resòtisan ki kapab gen pou moun sa yo k ap chache yon vi miyò. Yo deside pou yo ede yo, men vin depann de moun yo pèsonèl. Trè byen. Egzakteman, prezans ou anndan se jis pou te mande posiblite pou jèn ki deyò k ap fonksyone yo. Wi, paske lè w parèt nan tout anbasad lòt peyi w ale yo, pa gen tip de vant sa yo ki fèt de manyè iregilyè. Nou menm, si moun yo gen obligasyon pou yo jwenn èd yo, pou yo lwe yon lokal, li bon, paske nou menm vizaj nou parèt sal, li parèt lèd, e nou te mande anpil lòt bagay ke reprezantan an, anbasad misyon an, li pale de manyè legal, li aksepte avèk tout demand ke nou fè pou Ayisyen yo. Paske jodi a la, nou gen yon lòt gwo pwoblèm ankò, nou jwenn gen moun k ap kouri 2 jou nan sid oubyen nan nò pou vin fè yon senp papye 10 dola ameriken. Nou mande yo pou gen amelyorasyon, èske y ap mete yon konsil nan pwen sid, nan pwen nò, yo pral fè tout emèjènsi pou travay dosye sa yo pou yo kapab jwenn rezilta pou kominote ayisyèn nan. Men li vin depan de nou menm, pèp ayisyen, pa depan de anbasad la, paske yo se yon òganik ke leta ayisyen anplwaye pou yo bay bon sèvis, e nou menm nou dwe fè tout emèjènsi pou nou kapab kolabore ansanm avèk yo. Trè byen, ou di ke ou mande posiblite pou, ebyen, moun yo jwenn posiblite kòmsi pou yo fonksyone anndan oubyen deyò anbasad la? Non, non, ou jwenn tout machann k ap vann tout peyi, tout anbasad nan tout peyi, pa gen negòs abitrè oubyen ilegal k ap fèt devan. Men nou menm kominote pa nou an, nan kolòn pa nou an. Sa fèt diferan. Sa, non, sètadi, ou ka ale nan kenpòt anbasad nan kenpòt peyi, ou p ap jwenn gen negòs ilegal k ap fèt konsa, paske minisipal la pote plent, nou te pase, patisipe nan reyinyon ki fèt avèk otorite konsène yo, li pote anpil plent, e nou menm, yo mande pou nou jwenn resòtisan, enben pou nou jwenn resòtisan, nou pa ka vin voye moun yo deyò, nou pa ka kouri dèyè yo. Premye sa nou fè, nou reyini avèk otorite yo pou nou konnen kisa yo deside fè, èske y ap ede moun sa yo, yo disponib pou yo kolabore, men vin depan de moun yo. Paske si w ap vann deyò a, se ou k ap jwenn benefis la. Se de nou 15 moun, met tèt nou ansanm pou nou lwe yon lokal, paske manje lakay la, yon bon tampico, yon bon towo, li bon. Men fòk ou fè l de manyè legal, paske peyi a li gen lwa l ladan l. Apa de sa ankò, li vin parèt lèd pou imaj pa nou an. Dakò, dakò. Jan w pale la, yo ba yo fe vè jis pou yo jwenn posiblite pou yo fonksyone, pou yo fonksyone. Fe vè a toujou la. Li vin depan de moun nan, paske lè w ap vann, benefis la se pou ou li ye. Men ou gen pou wè avèk entegrite w. Ou gen pou wè avèk nasyon w, avèk peyi w. Paske la se lakay nou nou ye, men nou pa ka fonksyone kenpòt jan, kenpòt fason. Nou nan yon zòn ki vrèman ot, nan yon gwo kategori kote miltimilyonè rete, gwo otorite rete, la anbasad nou ye, nou pa dwe fè l konsa. Dan la mezi pèp la dakò, èske, kòman y ap jwenn mwayen sa pou yo jwenn lokalite a? Mwayen an depan de yo menm. Sètadi anbasad la pa ka mande ekspilse yo. Oh, mwayen an depann de mas pèp la la. Wi, paske lè w vin vann nan se ou ki vin vann, ou pa vin vann pou anbasad la. Ou vin vann pou siviv. Men si kounye a, si kounye a minisipalite ap bay anbasad la presyon, minisipalite ap bay anbasad la presyon pou l mete moun yo deyò, se te pou anbasad la l t ap di vin avèk lapolis, se li k ap tanpere, sètadi li pa ka fè sa, l ap parèt lèd pou nou. Nan ka sa nou menm, nou dwe reyini avèk moun yo, nou dwe reyini avèk moun yo pou n di yo pou yo fè yon jan lòt jan, pou sa amelyore, paske li parèt lèd pou vizaj nou. Mesye Williams, èske Leta ayisyen nan Chili pa ka ede pèp la jwenn yon lokalite? Apre sa, yo menm, il sifi ke yo fin anndan, yo menm y ap peye l kòmsadwa. Premyè demach la, se Leta Dayiti ki ta dwe ede yo an se sans. Sa w panse an se sans? On demach pèsonèl ke ou fè, ke ou fè paspò ou vin nan peyi a, ou vin chache lavi. Tout komès k ap fèt, ou konnen Leta Chili gen yon lwa, li pa dakò komès ilegal. On komès ilegal ki pa dakò, pi ba l ankò devan yon anbasad. Nou menm nou dwe met tèt nou ansanm kounye a pou nou amelyore sa, pou nou gen yon bon imaj. Kòman n ap fè sa kounye a? Kòman n ap fè l? N ap fè tout emèjènsi, nou mande yon konsansis, nou mande otorite yo kisa l ap fè avèk moun sa yo, kòman l ap ede yo. Yo di wi, yo tou prèt a ede, men kisa l fè pou yo? Li di minisipalite, polis mande pou yo mete moun yo deyò, li pa ka oblije fè sa alamal, li dwe fè konsansis pou l pale avèk moun yo pou jwenn yon lokal, paske li parèt lèd pou nou. Kilè egzakteman y ap chita pale avèk yo? Li gentan pale avèk yo plizyè fwa, li mande pou yo soti, e lapolis ba yo anpil pwoblèm deja, yo toujou vin vann la. Men komès ilegal la, se nou menm ki apwopriye l. Ou pa ka vin la ou swaf dlo ou pa achte l nan men moun nan, men ou gen obligasyon pou di moun nan konsa, men sa k pase mezanmi, nou mal chita, nou mal fè l, se yon anbasad li ye, se yon enstitisyon legal, paske ou al anbasad Etazini, Kanada, Lafrans, Ajantin, tout lòt kote, ou pa jwenn komès ilegal sa fèt konsa. Se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou amelyore sitiyasyon an. Mesye Williams, nou souvan tande pèp la ki ap vann anbasad lan, sitou gen 2 kameramann ki, ebyen, fè foto la tou, nou p ap inyore sa yo, men yo fè yo konnen ke se paske mwayen an pa bon pou yo, e dabò yo menm yo prè pou yo ta, ebyen, mete mwayen yo deyò pou yo ta kapab jwenn yon posiblite. Men yo fè konnen zòn nan se yon zòn ki, jan w t ap di la, se yon zòn boujwa, se ke yo pa ofri zòn nan a nenpòt moun. Alò, èske Leta Dayiti pa ta ka repran kòmsi kontwòl, achte yon lokal epi pèmèt moun yo rantre nan, avèk sistèm nan epi yo menm, y a fini pa peye Leta Dayiti? Sètadi, nan ka sa li menm, men sa k pase. Tout sa w bezwen kounye a la, ou bezwen apwopriye, respekte tèt ou. Se sa w bezwen fè. Ki sa w fè? Otorite k sou tèt ou a, se li menm pou mande èd. Mwen menm, mwen pa ka vin la pou m mete moun yo deyò, pou m di yo pa vann la, pou yo lèd. Mwen gen obligasyon pou m reyini avèk yo. Pou m mande yo, moun sa yo la a, ke otorite, lapolis vin ap fè yo kouri tanzantan ap pran machandiz yo, y ap pèdi kòb. Ki sa nou fè pou yo? Sa n ap fè pou yo? Yo menm yo di, yo gen obligasyon pou yo ede moun yo. Kòman y ap ede yo? E pa finanse y ap finanse yo, pou yo pale avè yo, pou di komès la, li pa bèl, li lèd. Ebyen, nan ka sa a, ou dwe reyini avèk moun, ou di yo, lwe yon lokal, si l ta nesesè pou n pale avèk mèri a, pou yo fè jwenn yon lokal, men fòk nou kapab tande yo, paske sistèm ayisyen nou konnen l klè. Nou menm, li parèt lèd pou nou, pou nou gen moun k ap vann devan anbasad la nan kondisyon konsa. Li parèt lèd pou nou, ou konprann? Trè byen. Mesye Williams Pierre, nou remèsye w. E di nou non, silvouplè, èske dosye sètifika bòn vye mès e mès lan, èske l ap mache definitivman? Kisa w wè de li antanke yon lidè, dosye sètifika bòn vye mès lan? Ou fè demand la, ou fè demand la nan anbasad la, anbasad la gen obligasyon pou l voye demand la ale. Non, ekoute, l ap mache de bòn vi, paske mwen menm, mwen menm se fò m di w l ap mache de byen, paske gen moun k ap jwenn viza, men di w l ap mache byen. M pa konnen si DCPJ voye dosye yo, si imigrasyon voye yo, si anbasad la bay rezilta. Sa se yon pati entèn ke li ye. Trè byen, Mesye Williams. Pale nou enpe non de plan de retòlno a, byen ke nou wè l ap mache ase byen, men kòman sa ye, paske jiskensi nou wè enpe moun, e dènyeman, nou, si m pa twonpe m, nou nan katriyèm vòl, pa sa? Plan retou imanitè a, li toujou disponib pou moun ki vle ale. Si moun nan gen difikilte, l vle tounen lakay li, pa gen yon moun k ap kole zam nan tèt ou pou ale. Non. Sètadi, sa vin depan de moun nan. Nou menm, nou te fè demand la de manyè pèsonèl avèk otorite chilyen yo, pou yo te kapab akòde ansanm avèk nou. Wi, yo akòde. Paske nou konnen gen malere k ap viv nan move sitiyasyon. Men w konnen gen anpil moun ki kritike konpòteman sa, sitou e aladwat dosye sa, ou menm ki fè pati, ebyen, jan de dosye sa, anpil moun pote kritik, di ke se pa sa w te dwe fè pou yo, si w te vle ede yo. Alò, sa w kapab di moun sa yo an se sans? Mwen aksepte avèk kritik tout moun yo bay, kritik la se William Pierre, m aksepte avèk kritik la, men kisa nou fè avèk moun sa yo k ap prale a? Paske kritike a se yonn, men fòk ou ale nan sous la. Fòk ou ale nan sous la pou konnen èske moun sa yo gen nesesite pou yo ale. Paske pou m kritike moun nan pou l pa ale, pou m te mande travay pou li, e nan moman m pa jwenn travay, li pa gen papye, èske m ede l mwen menm? Paske jodi a ou jwenn yon malere ki pa ka peye kay, ki pa ka manje, ki pa nan travay. Mwen menm devwa m sa m dwe fè, m dwe vin rete, fè l vin rete lakay mwen, ba l yon kiyè manje. Se sa m dwe fè obligatwa. Men si m pa fè sa, m pa ka kritike l pandan l ap tounen an. Moun yo pa kritike m mwen menm. Moun yo pa vle pou lòt moun yo retounen an Ayiti. Men si w pa vle pou moun nan retounen an Ayiti, plan retou a ou pa dakò ansanm avèk li, yon malere ki p ap travay, ou gen obligasyon pou akonpanye l, ou di, vin lakay mwen, vin fè 2 mwa pandan w jwenn travay. Se sa, vin pran yon kiyè manje. Paske w pa ka senpman kritike paske moun nan li gen yon volonte. Tout moun k ap tounen yo pa ta vle tounen. Yo pa gen opòtinite, yo pa gen papye, yo pa gen travay. Enben kisa, kisa nou dwe fè nou menm k ap travay la? Ede moun sa k p ap travay la, ba l yon kiyè manje, vin fè 2 mwa lakay mwen. Si w pa fè sa, w pa ka ap kritike paske moun nan tounen. Se yon reyalite. Si yo revoke moun nan nan travay, li pa ka jwenn kòb la, kisa w fè? Ou akonpanye l, w al nan imigrasyon ansanm avè l, w al nan leta ansanm avè l. Sètadi w jwenn se yon sirk visye ki la, y ap kritike pandansetan ke moun nan yon bon wout li ye pou li. Mèsi, Mesye Williams. E ou t ap pale de distans enpe moun ap sòti pou vin fè yon sèten detramite. Daprè ou estime ke li ta kapab plis fasil si yo ta desantralize sistèm sa? Bon, sa k pase, mwen m mande otorite konsène yo pou gen yon nèks ant postal Chili, ki se Correo de Chile. Pa egzanp, yon moun k ap vin fè yon papye k ap koute l 10 dola ameriken nan anbasad la, k ap pase yon jou edmi nan machin, li ta mye vo ta gen yon anèks ki siyen ant enstitisyon sa yo, si yo pa ka mete yon konsil nan nò, nan sid. Paske gen moun ki soti lwen. Wi, yo reponn. Paske nou menm nou te gen entansyon diferan, men anbasad la gen plen, kòman m te kapab di sa? Yo aksepte tout sa nou mande yo pou yo travay, pou yo analize, pou yo bay rezilta. Paske se pou sa yo la. yo pale akontrè pou pèp ayisyen an. Yo reponn kòman? Kòmsi li posib pou yo fè desantralizasyon an? Se pa desantralizasyon. Li posib pou moun sa yo ki nan sid la, k ap peye 12 èdtan machin, 13 èdtan oubyen yon jou edmi machin pou yo vin fè yon papye 10 dola la, pou gen yon nèks ansanm avèk otorite konsène la ba yo, pou yo fè demann papye a. Paske lè w vin fè demann yon papye la, ou pa jwenn li menm jou a. E moun nan pa jwenn 3 jou lib, l ap pèdi travay li. E se papye 10 dola ameriken. Si otorite ayisyen yo pa ka mete yon konsil laba a, enben y ap kreye yon fason pou moun yo kapab fè papye yo san yo pa deplase. Merci, Mesye Williams. Ou sou Radio Alliance. Pe la madanm, pe la madanm, pe la, pe la, pe la, pe la. Èske w pa konnen, èske w pa konnen kounye a la, sèl anbasad ayisyen an gen moun k ap vann la konsa? Non, e pa sèl anbasad ayisyen. Non, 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 non. M ap pral ba w plizyè lòt kote. Di m ki anbasad yo ye. Di m ki anbasad yo ye. Yon ti tann mwen. Gade, anbasad Meksik, anbasad Kanada, anbasad. Yon ti tann, yon ti tann. Poukisa yo rele konsa? N ap diskite, n ap pale antre nou. Dja, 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 dja. Ban m di w byen, ban m di w byen, ban m di w byen. Papye yo ba yo a, madanm, papye yo ba yo a. Se pa mèri a ki di men papye non. Mwen bezwen vann devan anbasad la, m parèt devan anbasad la. M bezwen vann devan anbasad la, men sa m ap fè, m al nan mèri a, m bezwen patant. Ou fè demach patant ou. Se pa anba, pa madanm talè. Pa gen anyen k fasil nan lemond. Menm pou w atè, lè w al atè, li fòmal. Non, si e pou sa, pa anyen k fasil. Men èske w ap jwenn li? Se devwa w. Èske tout legalizasyon? Non, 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 madanm, madanm. Se devwa w, ou p ap jwenn li, ou al fè yon lòt faz. Paske ou pa gen obligasyon pou vann la. M dakò, William, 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 William. William, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. William, an nou rantre. Moun yo te ka pa vann la. Tande, William, moun yo te ka pa vann la. Nou dakò. Sa gon move imaj. Men, lè nou ale pi fon nan reyalite jan moun yo ap viv Chili, reyalite, menm travay, menm pyès pou yo genyen la, nan sètifika, ou konnen pwoblèm i bay. Tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Ou konnen gen lòt moun ankò, se pa paske yo ta vle vin vann la. Gen de jou yo vann, gen de jou yo pa vann tou. On travay t ap pi bon pou yo, men yo oblije fè l. Ou konn tout andikap ki kenbe yo, ki fè se sa yo panse. Patwon. Yo panse on bann lòt bagay avan ou wè se sa yo vin fè la wi. Patwon, pou lwa anbasad la, pou nòm entènasyonal, anbasad la pa ta dwe kite pyès moun la non. Dakò. M dakò E apa de lwa Chili a, pou fè yon negòs la chita ou konn pa bon. Nou konnen eksanjeri a tout kote, tout kote bay pwoblèm. Nou pa ka defann yon moun k ap vann la. M dakò, men kisa n ap fè pou moun sa yo antanke anbasad? Anbasad yon peyi, ou konnen lè moun ap soufri nan lari, moun ap bat grangou, moun nan pa gen kote pou rete. Ou konn sa ki reprezante yon anbasad, kisa yo fè pou moun nan? Èske ou konnen la, si gon moun k ap dòmi nan lari la, di m kibò nou genyen, si m kwaze ak yon moun k ap dòmi nan lari la, m pa ka bay dòmi lakay m pou m di ban m mennen anbasad la, oubyen sa se yon kote anbasad la loje imigran ki pa ka viv yo, ki pa gen kote pou dòmi an. Di m yon kote konsa w konnen. Ban m reponn ou kounye a. Sa se yon misyon diplomatik ke li ye. Ay, ban m reponn ou, ban m di w byen. Misyon diplomasi a. Lè nou kole nou anba live yo, se sa nou di nou. Ban m reponn ou. Misyon diplomasi a, Leta ayisyen pa voye l pou l vin fè dwa sou imigran li yo. Gouvènman chilyen, atravè de asistans sosyal, atravè de òganizasyon yo, lè gen pwoblèm, li dwe anrejistre nan minisipalite yo. Talè, patwon, nan minisipalite yo. Se tankou mwen menm ki te mande avyon an, mwen ta gen obligasyon pou m di anbasad, gen Ayisyen ki vle tounen ann Ayiti la, ba yo avyon. Anbasad la pa t ap ka reponn, pa talè, patwon. Gouvènman chilyen an gen obligasyon pou l reponn. Ou fè aksidan, ou nan lari, kay ou boule. Anbasad la ka kopere, l ka voye demann la, gon demann li ka voye. M konprann sa w di a, men ou konnen anbasad la, lè gon bagay ki pase m nan lari a, m te gon bagay ki pase m, yo te voye m la. Wi, yo voye m. Poukisa e la yo te voye m tou? Paske la enpòtan tou, paske la k reprezante m. Paske gon seri de kat sou tab la, fò moun, fò sa k reprezante m lan la. Yo pa ka pran yon seri de desizyon. Men ou te jwenn rezilta? M te jwenn rezilta paske je a. Wi, de bagay diferan. M gen lòt ki ouvè janm ankò ka kontan. Wi. Men sa k pase William. Moun an nou ap soufri. Mwen m p ap soufri. M gen 2 zan 6 mwa Chili, m ap byen viv depi m vini. M tonbe bon kote. Men gen anpil frè ak sè m yo m ta vle ede, mwayen m pa pèmèt mwen, mwayen m pèmèt mwen sèl pou fanmi an. Gen nan yo k pa ka travay. Mwen m mete plis ke 20 a 15 konpatriyòt mwen nan travay. M gen 5 kote m ap travay, se mwen ki rantre yo. M ede, men m pa ka ede tout. Menm jan w ede, ou pa ka ede tout. Premye jou m kwaze avè w fas a fas, m toujou swiv ou, m toujou la. Ou klè? Men se, kisa k ap pase, yon notis pase la, fò m jwenn li rapidman la. Oke? Enpòtan. Ou goumen anpil pou nou vre. Men gen kèk kote ou goumen tou, menm lè nèg ap pale tenten, mwen se sa nèg la ap pwodui a. Si ou konprann, pa gen pwoblèm, ou fè yon mal, ou fè 99 byen, ki moun ki pa fè? Kanpe. Pa pale tenten, gen nèg li e sèl pou pòch a yo. Ou pa konsa. E sa fè m kenbe pa la konsa, sa m ta pral di w lòt bagay. Non. Kisa w ka repwoche Williams Pierre de sa l fè? De sa l fè? Non, m poko an mezi pou m fè sa la kounyè a. Paske ou konnen gon seri de bagay fò w panse fò. Non, ou di li fè yon pakèt byen. Ou pa mande m kisa y fè byen tou non. Sèl mal lè w mande m, pa fè sa. Non, m mande w kisa w ka repwoche mesye William. Non, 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 non. Sa se yon gwo bagay w ap mande m pou m di la. Pandan w ap mande m pou m di sa la, antanke yon nèg ki fòme, ki enfòme, m p ap reponn li kounye a. Kite m an kesyon. Men sa n ap fè. Ou pa ka gen pwoblèm avè m, m gen libète pou sa. Ban m reponn ou paske mwen menm m gen m al nan lòt reyinyon, men sa n ap fè. M swete moun sa yo ki ap vann devan la a, pou yo fè yon lis avèk paspò yo. Kounye a w pale, yon lis. Men ou pa ka presipite m pale. Kite l pale, yon lis. Yon lis, kantite moun k ap vann la a, y ap remèt anbasad la, y ap di se nou k ap vann la a. Kòm William te vin la, l te pale, m pa konn kisa l ap fè. Yo menm, m panse ke yo menm, n ap ka kòdone yon reyinyon, mwen menm, m ap gen obligasyon pou m reyini avèk minisipal la pou nou jwenn yon resòtisan. Gen malere k pa gen papye, gen malere k se la l ap vann, gen malere k gen defo, se la pou l vini. Gen malere ki jwenn travay kay madanm li deside se la pou l vin vann, l al fè plis kòb, pou n jwenn tout solisyon yo. Paske nou konn defo pa nou. Alò mwen menm m gen obligasyon kounye a pou m akonpanye yo, m al nan mèri ansanm avèk yo pou gen yon sele vit posib ki fèt. Èske y ap aksepte yon negòs ki pi lwen? Y ap aksepte yon ki pi pre? Paske la a, fòk nou fini avèk li. Men se nou ki dwe fè l. Se pa kouri anbasad, anbasad la li menm se yon anplwaye li ye. Anbasad la pa ka, se yon anplwaye li ye. Mèri a tou pa ka voye yon kote ki lwen. Non, atansyon, atansyon. Paske gen plizyè restoran ayisyen nan Santiago. Gen nan yo ki anklo pi klopan. Ou konprann mwen? Paske ou konnen kilti an nou an poko twò elaji, elaji nan blan yo poko, gen nan yo k renmen, gen nan yo k pa renmen. E pa pou blan y ap fè l, se pou ayisyen pou yo fè l. Li pa ka lwen anbasad la, oubyen pandan y ap soti la, y ap rantre la, yo konn yon kote, yon punto fiks pou y al rankontre l. Mwen dakò avèk tout sa w di yo. Men genyen nan moun yo la a tou, jan w sot di a, k ap jwenn, oubyen si se yon kantite anplwa w ap mande nan minisipalidad la pou rezoud pwoblèm ayisyen an, kounye a la, si gen yon peryòd yo te rezoud pwoblèm a tèl moun, yon lòt gwoup p ap ka vini paske te gen yon rezolisyon ki pran. Men pandan rezolisyon sa poko pran lan, apwopo yon seri de bann lòt rezolisyon, chak jou n ap mande nou wè yo pa rive nan bout a yo. Ou konprann mwen? Si w vle m ap site kèk nan yo, paske plizyè fwa lè nou rive, avan kesyon avyon an, m t ap swiv ou lè w di ou te mande leta chilyen tèl bagay pou entegre. Men 15 pousan, yon seri de empresa yo ka entegre imigran. E pa vre? Lòt 85 pousan an se pou pitit tè a, jan w te di m lan, m t ap swiv ou, se sa w te di. La m te vin konprann sa k fè yon seri de empresa pa ka pran sèlman imigran. Dja, nan sans sa a, si moun sa yo pa twouve yon rezilta avan oubyen se avan y ap saka yo oubyen aprè yo fin jwenn rezilta y ap retire yo. Paske yo gen kay pou peye. Lè w p ap travay Chili, jou yo pi vit pou ou. Lè w ap travay Chili, jou yo pi long pou ou. Ou konprann sa m di w la? Akò ki siyen, ki te siyen avèk ant Sid Amerik, peyi Chili avèk Ayiti, ou te kapab rantre kòm touris. Dja. Men te gen akò sa, ou te kapab rete kòm rezidan pèmanan. Egzakteman. Nan moman ke ou rete a, gen anpil Ayisyen ki di Chili ouvè pòt pou nou vini, yo fè nou vini, kounye a y ap jete nou. Non. M pa janm wè konsa. Ou vin nan peyi a, ou deside vini kounye a, de manyè pèsonèl, ou vle wè peyi a ap bon pou ou, malgre ou te konnen rete ou t ap rete. Dja. Tout moun k ap pase mizè nan Chili jodi, m ap, ou te kite w pale. Fò w pa fè m bliye sa m ap di w la non, paske m pa t janm ka jwenn M ap reponn ou. Prezidan pou m di sa. M ap reponn ou. Ou kòm yon nèg ki ka wè prezidan, m ap tou di w sa. Kite m reponn ou. Tout moun Ayisyen k ap pase mizè nan Chili jodi a, se pa Chilyen ki ap pase mizè, se pa anbasad la, se pwòp Ayisyen parèy yo. E pa vre. Ban m reponn ou, Chilyen kontribye ladan l tou. M te ba w pale. On ti mosyon dirèk ou mèt avanse. Mwen te ba w pale. Tout Ayisyen ki te antre Chili yo, se yon kouzen, yon tonton ki te achte biyè a pou li. De kote biyè a achte a. E pa sèl kouzen tonton, gon bann, elaji kad la, paske Ayisyen yo tou, m p ap dakò sa, m konn reyalite yo konnen. E pa sèl tout kouzen tonton, ou menm ki te gon ajans, ou menm ki t ap fè lajan, mwen menm ki t ap fè lajan, nou tout avèk Chilyen. Paske tou William, e pa granmèsi yo t ap ban nou, se pa yon kado yo fè nou, pandan yo t ap pran nou an, yo te bezwen men dèvan nou, lè yo fin jwenn sa yo te bezwen, yo kanpe nou. Fò w di sa tou, fò w gen kouraj pou w di sa. Ban m reponn ou kounye a, paske mwen menm m konprann, non, non, gon seri de bagay m pa ka kite w pale twòp tou, fò nou jwenn ou, paske chak jou ou la, nou pa janm jwenn ou, fò m ba w tou, pou sa yo pa ka ba w la. Ban m di w, e pa vre William m pa dakò, paske prezidan an te di sa. Egzakteman. E pa vre! Yo te bezwen men dèvan nou jis kote nou ye la. Yo pa t ap ouvri pòt ban nou. Ou pa wè kan yo jwenn kantite a yo bloke bagay la? Genyen lòt moun ki pi fòme pase nou. Kan yo rive yo bloke nou. Egzanp, si pa t janm gen anpil Venezyelyen la, Ayisyen t ap rantre toujou. Paske moun nan pi fòme pase nou. Nou konsyan ke yo pi fòme pase nou. Paske yo pale lang lan, yo gen yon peyi ki pi. Gon lòt jou yon nèg ap fè yon live, oh men gon Venezyelyen vini pandan 2 jou li gentan ap kondwi la. Kòman mwen, Ayiti m soti m kondi ni pwa lou, ni ti auto. E pa vre m t ap travay nan bèy agrikilti. M ka vin kondi la, m gen otopis Ayiti, m gen sesi, m gen sela. Non. Ban m reponn ou, lè a kout, ban m reponn ou. Sa w konnen k mal la. Ban m reponn ou. Talè, talè, ti m ap di a yon punto byen, byen, byen fijo li ye, paske lè w gen lisans venezuelyen an, ou ka travay isit, men pilo, si yo pèmèt nou vin isit la, poukisa lisans pa nou an pa ka sèvi isit la? Ou ka travay avèk. Gon bann bagay yo ye. Monchè, a pa bon, m gen pa m nan, men lòt moun m oblije sa ka. M gen, oh, m gen lisans pa m nan, m pa ka travay avèk. Tande, tande. Ou dwe tande, ou dwe tande, ou dwe tande, ou dwe tande. Mwen m apresye w, se yon nan fanatik ou. Ou dwe tande. Ou gen yon lisans nan men w, w ap pran kopi lisans la, kopi paspò, kopi kat elektoral ou, ou voye l ann Ayiti ba moun Ayiti. Y ap ba w sètifika ke w gen lisans la. Sètifika y ap mete yon so sou li ba ou la. Depi lè w pral poste, yo mande w ki pwofesyon w, ou poste avèk sètifika lisans sa a, soti w soti ou pral travay avèk li. E si w pa t gen, si w pa t gen konesans sa pou w te fè sa nan lè a? Ban m di w byen, ban m di w byen. Kòmsi orijin ou ap ka kondane w? Ou dwe reponn mwen. Ou dwe tande m pale avè w. Dakò. Pyès peyi nan lemond pa responsab ke w pa t al lekòl, ke w pa gen konesans. Se ou menm ou dwe òganize w. M konprann sa w di a, men anfèt, ou konnen anpil Ayisyen tonbe nan tou. Ok, ou konnen anpil Ayisyen tonbe nan tou isi a paske yo manke yon enfòmasyon, yo pa konn kòman pou yo fè tèl bagay, tèl bagay. Ban m reponn ou kounye a. M ap reponn tout moun ki la. Yo di konsa, ou sot di m la, peyi a te kite nou antre nan lemond. Mwen menm si m pa twonpe m al nan 23 peyi deja. M swiv ou. Si m pa twonpe. Sètadi, nan lemond, peyi ki se grand pwisans nan lemond la, li gen 50 mil Ayisyen ladan l, mizè l ap fè yo pase pa tps. Mwen p ap defann ni ekstrèm dwat, ni ekstrèm goch. Ban m ba w pale byen. Gouvènman ki sot pase a l te ede Ayisyen. Li di pòt la ouvri, rantre. Nan moman li ede Ayisyen an, li kite Ayisyen pase mizè. Yo pa gen papye, yo pran nan pwoblèm. Gouvènman sa k vin parèt la, li di twòp Ayisyen ap soufri, twòp etranje ap soufri, tout moun vin enskri nan kay la, nan kaye a la. Epi demoute ou pa t gen pwoblèm lakay ou. Kounye a ou gen fayit gouvènman pa w la, ou poko jwenn papye, ou nan pwoblèm kounye a la. Men, se talè pa, men fò kite m pale. Non, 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 non. Atansyon William, lè w ap pale tou fò w gen yon mosyon dirèk, ou konn sa lò nòmal. Èske w pa konnen gouvènman chilyen tou entegre nan sa k ap pase a, yo konplis tou nan sa k ap pase la a? Ayiti se yon peyi, li pran endepandans, Chili pran endepandans li, talè, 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 m ap reponn ou, m ap reponn ou, m ap reponn ou, m ap reponn ou. Chili, talè, Ayiti pran endepandans li, li se mèt tèt li. Chili pran endepandans li, se mèt tèt li. Li fè sa l vle a peyi l. M pa dakò, yo mete m ale fè wout mwen. La kounye a mwen menm, Atansyon, non, ban m pale avè w. Mwen pa ka fè presyon sou chilyen pou l ban m bon vi. Mwen menm ki dwa sòsyè m. Pandan ke peyi se pou li a tou, fò w pa bliye ou gon dwa antanke yon imen, derecho humano. Patwon, dwa ou genyen an, akoz de dwa ki yo mouri. M dakò sa w di a, men. Akoz de dwa sa k gen kounye a, m te kite lòm malere sa ap soufri. 800 gentan tounen Ayiti la, m te kite yo ap soufri la. Non, William, fon ti tann mwen, fon ti tann mwen. Gen anpil nan yo k tounen tou, gen nan yo k pran woulib, woulib, fò w ka di sa tou. Gen nan moun ki te gen nesesite pou yo te tounen. M wè gen moun la, yo pa t ka rete ankò, yon bann ti granmoun, yon bann moun. W ap fè lòt domèn yo, dja ou gen resous pa w. Ou klè avè m la, ok. Men m pa gen pwoblèm, m pa gen anyen ki fèt san mèsi tou William, menm yon sachè dlo, gouvènman an t ap ba w kanmenm. Fò w klè avè m, Ayisyen nou ye. Nou konprann bagay yo. Sa se, si w di l mwen dakò ansanm avèk ou. Oubyen li ba w yon popilarite enòm ke lòt yo. Ou dakò avè m William? Li ba w, petèt si w pa te nan avyon an, m te konn wè w wi, lè bagay jaden an, m te ka pa t, ou te ka pa t popilè konsa. Sa vin fè w tounen yon atis. Non, se bagay diferan. Sa vin fè w popilè plis ke Messi pou popilasyon ayisyèn nan. Si mwen menm m t ap chèche popilarite, m t ap gen yon paj kote w ap wè m live tout jounen. Non, trankil, ou mèt pa nan paj la, men ou ateri sou paj yo. Sou paj yo, ou vin pi popilè. Non. Non, non, pandan ou pa gen paj w la, ou gen plizyè paj ou ateri sou yo, paske gon seri de dosye, gon seri de fòmasyon, enfòmasyon, fò William la. Dèske William, pandan yon jou, William ta pral sou paj yon sèl fwa, yo rele sou 10. Ou wè miltiplikasyon an? Atansyon William. Anyen pa fèt san mèsi. Jodi a. Non, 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 non. Moun ou ye a. Mwen pa chache popilarite. M chache pou nou met tèt nou ansanm. Pou n gen ne sa a. Pou n travay ansanm. M pa kritike w paske w ede sa k pa ka pale yo. Ou ede sa k pa konn anyen yo. E pa la m wè w. M gade travay ou fè tou. Gen anpil nan moun jan w konn ap di yo ki pa ale nan kote ki elwanye yo, yo rete sèlman nan kapital la, yo pa wè lòt k ap soufri lòt kote, e ou toujou ateri la wo, m dakò avè w. Men malere sa a, li soti San Fernando, gen plis pwoblèm laba San Fernando. M pa gen pwoblèm ou ateri, men fò nou panse sosyete ayisyèn nan yon lòt fason. Gen anpil nèg se nan radyo yo kanpe oubyen lè gon moun ki mouri, y ale paske yo konnen depi yo al diskite koz sa a yon moun nan yon aksidan kèlkonk, aprè y ap twouve yon bagay k ap soti nan sa k ap tonbe a. Men gen nan dosye w fè tou ki pa gen rekonpans, nou ka konprann. Men se pa tout William. E pa Ayisyen nou ye, men pa gon moun k ap travay la a, ou konprann, m vin nan anbasad la la m peye machin lan, se yon bagay m bezwen. Trè byen, mèsi zanmi m, nou remèsye w dèske w te mete mo pa w nan ebyen dosye nou t ap debat, ou sou Radio Alliance Inter. Raple nou non w ankò silvouplè. Mwen se Mesye Mackenson Verdieu. Fò nou panse yon lòt fason pou moun yo k ap soufri nan Chili a. Dja. Mèsi Mesye Mackenson, Radio Alliance Inter remèsye w. Mesye Williams, nou remèsye w dèske w te dakò pou w te rete kontinye pale anplis. E nou espere ke n ap toujou ansanm pou nou pale. Mèsi, Mesye Williams. Se travay nou, se devwa nou, fòk nou ede kominote a. Malgre gen mank de konpreyansyon, e fòk nou frape pòt otorite konsène yo pou nou kapab jwenn yon wout soti ki gen pi gran ouvèti pou Ayisyen yo. Se devwa nou. Trè byen. Mèsi, Mesye Williams.